Ou pa bezwen Kleenex lan? Enben ok, lè m di w sa, ban m di w. Non, ban m di w men. Talè. Kisa m fè? Ou met sa nan bagay mwen an. Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave. What's good YouTube? It's your boy Kelly. Jodi a nou tounen ankò avèk yon nouvo videyo pou ou men. Kòm ou gentan wè nan tit videyo a, ou konnen kisa ke nou pral fè men. Se prank nou pral prank tout moun men. So, kisa ke nou pral fè nou? Se dezyèm pati an, Sa se dezyèm prank lan. Si w potko gade stil prank sa ke nou te fè deja men, l ap nan link lan. L ap nan deskripsyon videyo a. Al nan deskripsyon videyo a. Al nan link lan, w ap wè lòt videyo a. Al nan deskripsyon videyo sa men, w ap wè li. Ale gade videyo an men, si ou menm ou poko gade l men. So, kisa ke nou pral fè jodi an, Kalibra? Ki prank ke nou pral fè? Yeah man, premye prank lan men, nou pral tankou pran bagay ki nan bagay nou an pou nou mete l nan bagay pa moun yo. So, yeah, nou prale nan Walmart, nou pral retire bagay pa moun yo. Nan pa nou yo, n ap mete. Yeah. N ap mete nan pa lòt moun. Nan pa lòt yo. Apre sa? Dezyèm nan men, nou pral, kòm, esplike yo, esplike yo. Dezyèm nan, nou prale, n ap pral bò kote moun yo, epi Fabrice ba nou telefòn nan. M pa fè w konfyans, men. Apre sa, yeah, n ap pral bò kote moun yo. N ap pral bò kote moun yo, epi tou n ap met telefòn nan zòrèy moun yo. Epi n ap di moun yo pale avè m, men tèl moun bezwen pale avè m. Dyalog, dyalog. Epi tou, ou konnen men, si w te gade premye videyo a, ou gentan wè kisa ke nou pral fè menm. So, si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w kapab resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou menm nou upload videyo yo menm. Let's go! Epi tou, pa bliye ale follow nou. Pa bliye. Pran san w. Pran san w. Pa bliye ale follow nou sou Instagram. W ap wè Instagram nou tou lè de an. Li devan nou an la, guys. So, ale, ale follow nou sou Instagram, man. So, yeah, man, nou prale, man, nou ready? Let's go. Alo? Alright, men l bò kote m nan, mwen pase w li. Men non. Di alo. Di alo. Pa mwen di l m pa la. Alo? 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 Ou pa tande l? Li gen la li. Madanm mwen k ap pede rele m pou m. Sou WhatsApp. Hein? Apèl WhatsApp k ap pase. Ayiti? Ayiti? Hein, Ayiti li ye wi. Li p ap pase la non. L ap pede rele m mande m bay kòb. Kote w jwenn kòb? Hein? Kote w jwenn kòb? Ah, ou konnen, ou konnen. So, kounye a m di l m ap pale avè w kòmsi ou ka ede l pito. M t ap ba l nimewo w. Pou madanm ou. Hein? Si m pran fanm nan. Ah, sa pa fè anyen, monchè. Mwen Ayiti. Men l ap rele m ankò. Alo? Di m pa la. Alo? Alo? Apèl la pa pase. Apèl la pa pase? Ah. La pa pase. Ah, enben ok. Depi se la pa gen siyal ditou. Enben ok. Kote w ale jwenn lajan? Yo, Marcel, sa k gen la? Non, non, non. Pou ti fanm nan m ap dèyè mare w an la, wi. Yeah. Oh, ou vle pale avè yo? Sorry, gen yon moun ki bezwen pale avè w la, wi, manmi. Mwen menm? Yeah. I don't know ki moun li ye. Yon moun anvi pale avè w. Alo? Alo? Ou pa tande l? M pa tande moun nan non. Ban m wè. Mete l sou speaker. Alo? Ou konnen se anndan Walmart nou ye, m pa ka mete l sou speaker konsa, paske plizyè moun ap pase. Yeah, hello? Talè, ban m eseye rele l ankò. Yeah, yeah, li la, li la, li la. Wi, wi, men ni. Oh, talè, talè. Ok, ou la? Ok, ok. Alo? Alo? M pa tande moun non. Yo, pale pi fò men, li pa ka tande w. Men ni. Alo? Ou pa tande anyen? Depi senbal la frape, kilòt medam yo sou jenou yo. Pastè a di m pa konn bagay sa, moun manyen moun. Pastè a di m pa konn bagay sa, moun manyen moun. Hello? Yeah, men li bò kote m nan la, wi. Oh, ou vle pale avè l? Oh, yo, yon moun bezwen pale avè w, man. Yeah. Oh, pale avè l. Li k mande pou m pa, pou w pale avè l. M pa konnen, li just di m konsa m pase w, man. Non, serye, man. Men sa ke moun nan konnen w li menm. I don't know, man. An? On patnè, man. Yeah. Reponn misye, man, hein? Jeffrey. Jeffrey? E ti frè Chintok lan. Ou pa konn Oshima? Jeff ou Jeffrey? M kwè misye gon, yo, Jeff ou Jeffrey, man. Yeah, yeah. Ou pa konn Fanm Fos? Oh, patnè nwa, wi. Hello? Hello? So, m mèt kite chemiz lan? Enben ok. M wè kèk, m wè de twa ti bout pantalon tou, m mèt pran yo. Ou pa benyen chemiz lan? Enben ok. E chemiz jòn nan, ou pa benyen chemiz jòn tou? I don't want this one. What's that? Ou pa, kisa? Sa pa pou mwen. Oh, sa pa pou ou? Sorry, sorry. E sa yo? E sa k te pou mwen? Sa yo pa pou mwen. Sa yo pa pou ou? Oh, enben ok. But that's for me. M wè gon ti pantalon wouj. M mèt pran sa pou ou tou? Enben ok. M pran ti mayo wouj lan. E ti bagay gri an? Talè, talè, pou m rele w talè. E ti bagay gri an? Excuse me. Sa w di, madam? Ou pa gen, like, carriage? Sa e pa pa m nan? No, that's mine. What do you mean? Sa e mwen li ye. E mwen ki vin avè l la. No. Yes. Ou te, like, pran sa? Yeah, m te pran sa yo. Wi? Wi. Sa w ap di la? E mwen ki vin avè l. Ou vin avè l? Yeah, ou pa wè lè m achte tout bagay sa yo la nèt? No. E mwen. No, e sa mwen li ye. Sa w vle di la, madanm? Eskize. Talè, yon blag oubyen? Kòman se yon blag la? Oh, yon blag? Oh. We just kidding. We're making a YouTube video. I'm sorry, I'm just fucking with you. E la? Yeah, man. Non. Ou pa bezwen Kleenex lan? Enben ok. Lè m di w sa, ban m di w. Non, ban m di w, man. Talè. Kisa m fè? Ou met sa nan bagay mwen an. Mwen menm? A ou met sa, a ou fèt la kisa la menm? Bon, men bagay mwen an la. What you mean, yo? Men bagay mwen an la, man. Brother, mwen lage sa kounya la menm. Mwen pran sa mete l la, brother. Sa devan m nan, kòman m ta fè mete? Bon, e konsa m ye pou m mete l sou sa. Sa wi menm. Yo, talè men, gen yon nèg k ap pale avè m la. Ye. Bon, sa, e pa k lage l la? Nan, baz, bon, ou wè kòman m ye? Konsa m ye, menm. Non, non, talè, baz, talè, talè. Ou di mwen k mete l la. Mwen sa lage la, brother. Ok. Ah. Ou pa t janm di m sa, non. Enben ok, men l bò kote m nan, m ap pase w li. Enben ok. Men ni manmi. Di m. Di m pa la. Di m pa la. Hello? Hello? Mèsi wi manmi. Li genlè rakwoche. Enben ok. Men la, men la, men bò kote m nan, m ap pase w li. Enben ok. Men non, di alo. Men ni wi manmi. Ou ap pale? An? Li genlè, m wè l pa vle pale avè w non. Enben ok. E pa Ayisyen w ye manmi? Ou pa Ayisyen w ye? Haitian, no? No? Ok, li genlè pa Ayisyen. Enben ok. Yon video nap fè wi. Menm sa film ou pa. Se yon prank nou t ap fè. Se just yon funny video nou, mwen menm avèk patnè m nan fè anba. L ap filme anba. Just yon video n ap fè kote nou p ap pale a moun vre, nou just di moun nan di alo. E pa vre papi, se yon video n ap fè. Ah, yon video n ap fè. Se yon YouTube video n ap fè, men menm sa ap filme lòt bò a. Menm sa ap filme la. Papi a genlè poko wè kamera a non. Exactly. Alright guys, so n ap di w mèsi paske w te gade video sa man. Fè nou konnen man, si w renmen stil video sa yo. Team Dave and Team Kelly in the house. So. Fè nou konnen si w renmen stil de video sa yo man. Epi tou, si w ta vle ke nou fè plis toujou, fè nou konnen nan kòmantè video a. Jan m te di w lan pa, hein? Jan m te di w lan, pa neglije abòne man, pa neglije pataje video ansanm avèk fanmi w, zanmi w, tonton w, tout ras ou nèt. Sou SMS, ou ka fè megabyte, 50 SMS, epi pataje video. Pataje video a man. So, 50 moun, si w renmen nou. So, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn video. Peace out. Peace out.